Medam, mesye, bonswa ou bonjou. Tou depan de kilè nou rive lakay ou. Alò, se jan ke ou wè la, anpil, anpil, anpil chalè nan kay la, anpil chalè, paske gen kèlke fwa lè m leve, m santi m cho, fòk mwen pote yon bagay ki byen cho pou nou, ou konprann? Donk, jodi a se yon gwouv solo, ou konprann? Alò, ki pral marye avèk yon kesyon repons. M pap ban nou manti, depi chalè a ogmante bò kote m, ou konprann, m oblije pote yon bagay ki byen cho pou nou. Alò, m pa konnen, m pa konnen. A chak moman ke mwen pote videyo pou nou, mwen toujou vini avèk yon nosyon de baz, aprè sa, nou kapab vini avèk yon nosyon ki, m ta di pou moun ki plis avanse. Se yon fason pou tout moun kapab jwenn, pou okenn moun pa gen difikilte, ou konprann? Alò, jodi a, se jan ke nou wè la. Mwen kwè ke avèk teknik ke m ap vini a pou m montre nou jan de solo groove sa, alò mwen si ke tout moun ap gen posiblite pou aprann li. Bon, nou pap fè twòp kòmantè paske nou pap rete anpil. Donk, nou pap ezite salye nouvo abòne nou yo. E anplis, ou menm ki se pitit kay la deja, nou big up ou. E gwo kout chapo pou ou. E sipò ou konte anpil pou nou. E donk, nou toujou apresye e chak fwa ou menm ou pataje videyo nou yo avèk yon zanmi, yon lòt pwòch ou, yon fason pou ede nou avanse, pou ede chanèl la grandi. Donk, Bondye pap manke beni w pou sa tou, ok. Pou ou menm ki pako konn non an, non an se Jojo Guitar ou di mwens Jovial Chérubin. Anfèt, non chanèl la se non non nou. Se jan ke n ap swiv la, e nou gen posiblite pou nou vini avèk groove solo sa, men gen posiblite tou pou nou jwenn yon kesyon repons. Sa vle di ke kòman A ap jwe yon pati e kòman B ap reponn. Ok? E donk nou renmen fè sa paske nou konnen ke gen anpil moun ki gen nivo k ap swiv nou e ki ap bezwen jan de bagay sa yo, k ap bezwen wè kòman yo fèt. Alò pou rezon sa a nou vini ansanm avèk li pou nou. Yon lòt bagay ke m ap pwofite di nou tou, m ap ankouraje chak grenn moun k ap swiv nou la a, nou konnen gen pastè, gen anpil frè k ap swiv nou. Nou konnen sa. Donk, fòk nou pa ezite, kòmsi m ta di w limite nou nan yon nivo, di ke men tèl mizik mwen dwe tande, ou konprann, men tèl mizik mwen dwe travay. Alò, m ap ankouraje nou, fòk nou travay tout mizik, ou di mwens tande tout mizik. Pou ki rezon? Si n ta pran egzanp, legliz jwe reggae. Si w ta pran reggae se pa yon stil, m ta di yon stil, bon, ki te ka, ou te ka di ka se yon stil kretyen, men plito pa gen yon stil ki pa stil kretyen, sa pral depan avèk ki tandans w ap adore a, avèk ki tandans w ap loure a. Rasin jwe legliz, reggae jwe legliz, Sa vle di rap jwe legliz. Nou konprann? Alò, pou rezon sa, ou oblije mete plis konesans o nivo de sa w ap fè a, ou oblije pa gen, pa egzanp, depi w tande yon mizik, ou kapab travay li pou wè kisa k fèt ladan l. Alò, la kounye a la, ou pral gen yon ide de kreyativite plis, sa pral pèmèt ou pa gen, ou p ap gen limit, kòmsi w ap devni yon mizisyen pwofesyonèl. Oke? Alò, pou rezon sa, mwen menm m p ap ban nou manti, mwen menm, mwen tande konpa anpil, sa rann tou mwen kote mwen ye a. Sa vle di, sa ede m pou m rive kote m ye a. Pou ou kapab kreye, fòk ou swiv yon seri de moun ki te la avan, ou konprann, yon seri de moun ki gentan fè hit. Alò, stil konpa a, ou pa wè kote ki ou kapab jwe, aprann jwe konpa vre, ou konprann. Sa vle di, nou menm nou gen yon feeling ke nou adopte, e feeling sa a pèmèt tou, e pa tout moun ki kapab jwe konpa, paske gen yon feel ladan l, se pa tout moun ki kapab jwe l. Alò, yon lòt nasyon ki jwe konpa, mwen felisite yo anpil paske feeling konpa a, li pa twò fasil, an menm tan li te kapab parèt pi senp, men li pa twò fasil. Alò, se te yon konsèy mwen pote pou nou. Mwen menm, mwen oblije ap vini avèk anpil koulè solo, anpil koulè gwouv, yon fason pou mete gita a sou nou. Oke? Mwen menm, si e sèlman si nou pa ta, m ta di, gen yon nivo pwofesyonèl, se pa fòt mwen, mwen menm mwen fè travay pa m jan mwen dwe fè l. E pa rapò avèk eksperyans ke mwen fè tou, mwen jije ke se konsa l ta dwe ye pou ede w plis avanse. Oke? Ya! Donk, n ap antre nan sijè leson nou an jodi a dirèkteman. Jodi a, se pa yon leson, m ta di ki parèt twò konplike, se yon leson ki trè senp li ye. Trè, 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 trè senp. Men, sa pral depan de kijan ke w pran l, kijan ke w pral travay li. Oke? Donk, jan ke n t ap swiv entwodiksyon an, nou p ap bezwen kòmsi al fè yon pakèt bagay ankò. N ap tou vini avèk fason ke nou dwe moutre w li. Ou konprann? E aprè, nou kapab ba w kèlke egzanp. Sa vle di n ap montre w yo pati, yon pati avan, yon pati aprè. Paske pou egzekite yon solo oubyen yon gwouv ki gen plizyè pati, li mande fòk ou travay chak pati sa yo separeman. Sinon, ou gen dwa fè yon jounen ap travay li, ou pa janm kapab arive atenn objektif pou w fè solo sa a vrèman. Alò, pou rezon sa a, Nou pral pase pa za pa ansanm avèk ou pou ede w pou konprann epi pou fè solo a. Brèf, se yon solo ki a la manyè de El Pozo, El Pozo Klass, m kapab di nou sa. Donk, li jwe an sòl. Ok? Li jwe an sòl. E, nòmalman, si n t ap eseye mache yon ti patèn. Yon ti patèn kòmsi yon kadans pou ta wè sou ki baz li chita, se kisa nou t ap fè? Nou t ap fè sòl. N ap fè sòl, ki se 1, n ap fè do ki se 4, epi n ap fè re ki se 5. Apre sa, n ap retounen fè 4 ankò, avan ke nou fè 1 an. Alò, pou pi byen di w, swit la, li repati konsa. Se 1, 4, 5, 4, 1. Oke? Pa egzanp, si n ta ba l yon ti sans ki pi nòmal. Sòl, do, re, do, sòl, do, re, do. Ok, nou gentan wè nòmalman se yon ti bagay jwèt timoun. Ok. Men kounye a la, n ap eseye pran pozisyon sa. N ap pran pozisyon sa, paske se nan pozisyon sa menm nou pral egzekite gwouv solo sa. Nòmalman la nou nan sòl, men n ap eseye egzekite solo a k ap debite dirèkteman nan kent pou akò sòl la. Sa vle di, lè m nan sòl, dirèkteman kent lan se yon re. Men, M p ap fè re ki nan pozisyon sa a, m ap itilize re ki nan pozisyon sa a pou m fè l, paske nan pozisyon jis anba gita meyè, ok? M ap kòmanse la dirèkteman, m ap fè sa. Men gen yon ti je ke ou pral itilize ansanm avèk men dwat la. Ou menm ki deja konn jwe avèk yon mediator, kisa w ap fè? Ou bay yon kou, yon kou desann, yon kou monte. Yon kou desann, yon kou monte. Se yon fason pou rann ou pi rapid, paske sinon, sa ka rann ou yon ti jan parèt an reta, ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Pa egzanp, m sot nan sòl dirèkteman vre, men m pral kòmanse solo a dirèkteman avèk yon re. Ou wè sa m di w la? N ap kòmanse l dirèkteman avèk yon re paske, pa egzanp, pa egzanp, m ta kòmanse nan sò la, epi m fè do, dirèkteman m pral kòmanse solo a apati de akò ki reprezante 5 lan. Konprann? Ou wè l? Pa egzanp, sa se yon pozisyon re, men m fè sa konsa. Sa se premyè pati ke nou ap debite avèk solo a. Si w ap fè l rapid, w ap wè l fèt konsa. Ou konprann? Alò, lan, li fèt konsa. Aprè sa, m pral vini avèk yon lòt bagay. Alò, sa se premye pati a. M panse ke avèk swen n ap pran l. Pou evite ke videyo a twò long, nou oblije pase dirèkteman a dezyèm pati a. Kisa n ap fè nan dezyèm pati a? M jis fè sa. Ou wè l? Jis, si l ap fèt rapid, l ap fèt konsa. Ou konprann? Men nou fè l konsa pou fè w, pou w kapab pran l pi byen. Ou konprann? La nou fè yon ti slide. Ou wè? Yon slide, yon slide desandan. Sa vle di, se jis abèse yon bemòl. Men m jis fè nòt la epi l al kontinye. M fè yon lyezon ki al kontinye nan, pa egzanp, sa li menm se yon, dirèkteman se yon sòl, m fè yon sòl bemòl la. E sa yon fa dyèz, oubyen sòl bemòl. M ap kontinye avèk menm sa m te kòmanse a. Ok? Alò, lè n rive la kounye a la, ou kapab redouble l otan de fwa ke ki posib. Sa pral depan de ki feeling ki travèse w. Ok? Men, n ap jis pase nan lòt pati k ap swiv. Pa egzanp, lè m fin fè sa. Kounye a, m ka vini avèk pati sa ki se. Ou konprann? La, dirèkteman, m ap atake avèk akò sòl. M fè sa. Alò, byen swiv kaz mwen itilize yo. Olye ke ou pral veye nòt yo. Alò, m ta di avèk zòrèy ou, ou di mwens teknik kaz yo ap ede w pi rapid pou w fè l. Ou konprann? Apre sa, ou kapab wè pou nòt yo. Se pa grav. Alò, la, dirèkteman nou nan yon sèl pozisyon. Pa egzanp, yon pozisyon de 4 kaz. Ou konprann? Wè? Tout sa m ap fè la yo, se apati de, soti nan, n ap soti apati de setyèm kaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? N ap soti nan setyèm kaz, n ap pran uityèm, nevyèm, dizyèm kaz. Ou konprann? Ya, pa egzanp, m ap fè sa kounya. Ou konprann? kapab fè l de fason. Ou kapab soti avèk akò a depi la, pa egzanp, lè m soti depi la, m kòmanse apati de tyès ki nan, apati de tyès ki nan re a. Ou konprann? E akò a m fè la, m jis fè akò a apèj. Ou wè l? Kounye a la, dirèkteman, lè m fè dezyèm fraz la, l ap voye m dirèkteman pou m fè sòl kounye a. Ou konprann? Lè m fin fè sa kounye a la, m ap vini avèk yon lòt pati ki ap fèt konsa. Pa egzanp, si m ap fè l pi lan pou nou, pou nou ka pi byen pran l. Ok? Alò, pou w kapab byen wè fòm ni, men kouman l fèt. Lè m fin fè pati sa kounya la, m ap toujou rete nan menm pozisyon sa. Kounya m pral fè sa kounya la. M toujou kòmanse l la apati de sòl. La, mwen vin fè yon fraz toujou avèk re a, men ki parèt diferan ke sa m te fè avan. Wè l? M kòmanse dirèkteman avèk tyès akò a toujou a. Sa vle di, m pa kòmanse nan tonik lan. M kòmanse ap tyès la. La m fè yon chema kòmsi mwen sòti avèk yon, ou konprann? Mwen vin fè yon Kòmsi m desann yon demi ton, apre sa m monte l ankò. Avèk yon duo, sa vle di de grenn nòt. M fè sa kounya la. Ou wè l? Kounya w ap fè sa kounya la. W ap fè sòl. Ou pa bezwen pran tout sòl la nèt non, w ap pran sa yo sèlman. Ou konprann? W ap kòmanse apati de toujou tyès pou sòl la. Ok. Aprè sa kounya, ou kapab fè sa. Wè l? Ok, m kwè ke m te fè sa deja, sa vle di w ap redouble l, ou konprann? W ap redouble l aprè. Alò, sa se si ou vle. M kapab di si ou vle paske m pa vle pou l parèt twòp lan men nou. Aprè ou kapab vin la ou fè sa. Pandan w sot la ou tou fè, ou tou vin la ou fè. Ala, lè w rive la, ou tonbe nan groove la dirèkteman. Ou konprann? La, mwen vin itilize yon lòt pozisyon. M fè sòl apati de pozisyon sa. Alò, sa se yon sòl m abitye montre nou kenbe. Ou konprann? M kòmanse avèk groove la la. Lè m fè sa, se do a m fè. Pa egzanp, m pa vin fè do a dirèkteman avèk tout akò, tout nòt ki konpoze l. Men m pran de grenn sa yo ladan l, m pran do avèk mi. La m vin fè re. M retounen fè do ankò. Nou wè m tonbe nan re ankò, men se pa pwoblèm. Alò, la m jis fè yon sòl pa re. Sa vle di, e kòmsi m ta di w m fè l pa 5 lan. Menm jan si m ta kenbe sòl a gran ba re, m ta fè l konsa. Men, la li menm se groove m ap fè, se yon lòt bagay. Alò, la mezanmi, lè nou ap mache sa, m oblije kòmsi pa kontinye ap jwe yon fason pou videyo a pa twò long. Si n ap mache sa konsa, m ap montre nou ki fason kòmsi yon lòt moun kapab reponn. Pa egzanp. Te do do to do ton te do don. Sa vle di, sa yo se teknik kòmsi pou montre nou kòman mayaj yo kapab fèt. Pa egzanp, si yon moun ap mache sa, ou menm ou vin la, ou vin fè lòt travay, men ki ap reponn. Sa vle di, moun nan poze kesyon an la, ou menm ou vin la, ou vin ba l repons lan isit la. M pa konn si w konprann non. Pandan moun ap poze kesyon an nan gwo kòd la, ou menm ou vin nan ti kòd, ou vin reponn. Ou wè sa m di w la? Gen lòt fason toujou kapab reponn. Alò sa se yon fason m montre nou. Ou konprann? Ou konprann? Pandansetan kesyon ap poze la, ou menm w ap bay yon bèl repons la, m p ap ba w manti, bèl maryaj ap fèt. Maryaj nòmal, ou konprann? Nou mete gita yo chita pou nou marye yo. Ya! Alò, pou anvan ke nou ale, m ap montre w rapidman kòman sa fèt. La a m gentan kenbe sòl lontan, paske la se pou sòl ap vin la. Do, re, do, sòl, do, re, do, sòl, do, re, do, sòl. Bon, mezanmi, jan m te di nou an, se te trè rapid mwen te di nou m t ap pase, paske sinon, si m rete plis, nou gen enpresyon ke videyo a, nou p ap kapab rete gen pasyans pou nou li l, paske l ap twò long. Donk, m swete ke ou pran teknik sa ke nou ba ou a, pou yon lòt videyo, n ap wè ankò pa twò lwen. Konprann? Pa twò lwen. Finalman, nou te ka fè plis bagay toujou pou ou, men nou konnen mezanmi, se pe a pe ke zwazo a li menm l ap fè nich li. Rete poze, pran bèt, epi n ap avanse. Epi baw! Tchaw!